toujou di, kote ki gen granmoun, timoun pa boule kay. Prezantman, lè nou gade Ayiti, ondirè se kòm yon kay ki pa gen granmoun ladan l. Moun rantre jan yo vle, yo fè sa yo vle, pa gen moun ki mande yo sa yo pot pou vann, pa gen moun ki mande yo sa yo pot, sa yo menm vin achte. Nan kad sa a, pwodiksyon Meilleur Monde fè apèl a Jistis Lubin, Doktè Lubin bonjour. Bonjour. A Doktè François. Bonjour, Doktè François, bonjour. Jodi a nou gen chans pou prezante nou The Megil Boys. Anpil koze pral pale nan pwodiksyon Meilleur Monde. Kite m di nou, pwoblematik nou pral trete jodi an, se kisa, ki leadership Ayiti bezwen pou li yon peyi tèt anwo. Paske prezantman, kòm tout moun ka remake l, nou gen yon peyi ki tèt anba. Alò kite m reprann pou nou, ki leadership Ayiti bezwen pou li yon peyi tèt anwo? Sepandan, nou rekonèt ke tèm leadership la, se yon tèm ke moun itilize anpil, sitou nan kontèks prezan an, kote tout moun ap di, ah, Ayiti bezwen bon lidè, men yo pa janm rive defini kisa yon bon lidè. Donk, nan kad sa, se sa k fè nou genyen Doktè Roselor, ki fè metriz li nan McGill Université nan leadership. E nan menm pwogram sa tou, Doktè Justice ap ansenye leadership. Donk, ban m ale dirèk sou ou, Doktè François. Kisa leadership vle di? Mèsi, Manzè Lida. Fòk mwen di moun k ap gade nou la, ke konsèp leadership la, li granmoun menm jan avèk premye sivilizasyon ke zansèt nou yo te kreye yo. Donk sa vle di se yon konsèp ki ansyen. Ansyen. Donk, lè w pran pa egzanp, nou konnen se sou kontinan afriken an ke sivilizasyon parèt. Ebyen, te gen de gwo lidè. Pa egzanp, lè w pran yon peyi tankou Lejip, Lejip te gen lè gran farawon. E tou resaman, m ap wè kote ke gen rechèch k ap fèt pou etidye, pou wè kijan farawon sa yo te konn aji, kijan yo te ye, èske yo te senpatik, eksetera. Nan peyi Letyopi, te gen de gwo lidè tou. Wè. Donk, se yon konsèp ki la lontan, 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 lontan. Mentnan, gen anpil moun ki travay sou konsèp sa a, jodi a. Anpil rechèch. E youn nan moun ki ekri sou konsèp sa a, ki fè travay sou konsèp sa a, se James Byrne. Ok? James Byrne, misye, nan ane 70 yo, li ekri yon liv pou l eseye resanse tout definisyon ki genyen sou leadership. E kisa misye dekouvri? Li wè ke gen plis ke 130 definisyon de leadership. Ok? Epi, apre travay Byrne nan, gen yon lòt chèchè ankò ki se Bernard Bass. Bernard Bass di li menm, l al pi lwen, li di ke chak moun ki travay sou leadership gen yon definisyon de leadership. Kidonk, gen otan de definisyon de leadership ke moun ki travay sou leadership. Ok? Men, kisa ekspè yo remake nan tout definisyon sa yo? Yo wè ke gen de eleman, gen de engredyan ki vini pi souvan ke lòt. Pa egzanp, lè y ap pale de leadership, yo wè konsèp tankou vizyon, yo wè tankou vèb enfliyanse, yo wè vèb, yo wè bi, yo wè ankò relasyon, yo wè ankò ekip, yo wè tou konsèp tankou chanjman, ok, eksetera. Donk, pou nou fè yon koze ki long vin kout, an nou di ke lidèchip se yon pwosesis kote ou jwenn yon moun ki enfliyanse yon gwoup de moun pou yo reyalize oubyen pou yo atenn yon bi ki komen a yo tout. Ok? Donk moun nan gen yon vizyon, ebyen li reyini yon gwoup moun, ebyen gwoup moun sa a avè l, yo travay pou yo atenn vizyon sa a, pou yo atenn bi sa a. Donk, an gwo, se sa ki leadership. Dakò. Èske w anvi pran lougal, Doktè Justice? Mwen konplètman dakò a sa Doktè Roseau pataje avè nou. Si m te ka ajoute petèt yon bagay, se ke m te ka di ke bi sa a ke lidè a pèswade moun yo pou yo travay, pou yo atenn nan, li gen dwa pozitif e li gen dwa negatif. Dan se ka la, te m ba w yon egzanp kote ke ou te gen yon lidè, si nou te ka di, ki te trè efikas nan sa l ap fè a, kote ke li arive pèswade. Konvenk, yeah. Li konvenk 908 moun nan 18 novanm 1978 pou yo bwè pwazon. Yon pwazon ke yo rele cyanide de potassium. An anglè, yo rele l cyanide. Kote do Pastè Jim Jones, 18 novanm 1978, li pèswade 908 suivè san ke li pa rale zam mete nan tèt yo, ni l pa pwomèt yo lajan, kay, anyen materyèl, men li konvenk yo, li pèswade yo pou yo bwè pwazon. E konsekamman, 908 moun sa yo, yo bwè pwazon, yo mouri. Kidonk, mwen dakò avèk Doktè Roseau lè l di ke yon lidè se yon moun ki gen abilite pou l pèswade, pou l konvenk lòt moun travay vè yon bi komen. E se sa k fè nou ka remèt ou senp. Gen yon sèl kritè pou yon moun pou nou ba l, pou nou konfere tit lidè a sou li, se ke li ka, li pèswade moun e ke li gen suivè. Si w pa gen suivè, ou pa yon lidè. Si w pa gen suivè, ou pa yon lidè. Donk se sa. Ou gen yon bagay w ap ajoute? Wi, piske kamarad Polka, Doktè Justice, bay yon egzanp de yon lidè negatif, ok, pastè sa, nou kapab bay yon egzanp de yon lidè pozitif tou. E n ap pran egzanp sa nan istwa nou. N ap pran yon moun ke tout Ayisyen ta sipoze konnen, ki se Jean Jacques Dessalines. Oh yeah. Tout Ayisyen ta sipoze ap venere. Venere moun sa. Donk, Dessalines se te yon lidè, ok, pou m pa di ke se pi gran lidè ke Ayiti genyen, m ta kab di menm monn afriken an menm, wè, paske jodi a gen anpil moun afriken ki k ap konnen misye kòm yon pi gran lidè. Non, mwen menm, Doktè Roseau, m ap di Dessalines non sèlman se pli gran lidè ayisyen, pli gran lidè afriken, men se pli gran lidè imanite janm konnen, paske nou ap pale de yon moun ki chanje pakou limanite. Se ke limanite, mond lan, li te nan yon direksyon kote esklavaj se te yon bagay ki te nòmal e tout mond lan te wè l. Donk, ki te kreye yon maras, yon kwagmir, ou vin jwenn potorik gason sa a ke w ap pale a, li arive chanje pakou limanite. Donk pou mwen, non sèlman Desalin li libere nou menm Ayisyen de antrepriz lesklavaj sa a, men li libere nan sans Paulo Freire, li libere opresè a tou. Paske opresè a, li menm, li son prizonye tou. Wi, paske li pa moun tou. Li pa moun tou. Okontrè, pou l. l ka arive fè sa l fè a, fò l ka li menm, non sèlman li dezimanize oprese a, men li menm tou. Pwòp tèt pa l tou. Fò l dezimanize pwòp tèt pa l tou. Donk, Desalin arive libere opresè a tou. Yeah. E nou ap pale de yon moun tou ki chanje mond ekonomik lan. Paske avèk Desalin, nou genyen, nou te gen yon komès ki te repoze sou la force de l'homme, men ekonomikman sa va chanje. Donk ekonomi mondyal la pral chanje. Yeah. Donk an nou di ke Desalin li te gon vizyon. Vizyon Desalin se te kisa? Se te pou nou te gon peyi. Paske avan Desalin nou te gen de lidè e fò n rann yo, fò n gen yo rekonesans. Nou te gen dabò Makandal ki kòmanse, pi devan nou va pale de Makandal, ki kòmanse vini, ki sonnen twonpèt, ki sonnen banbou, ki sonnen lanbi, ki sonnen lanbi, libète a, ok? E apre Makandal ou vin gen Boukman, e Boukman ou vin gen Tousen Louvèti. Mentnan, Desalin li menm se premye lidè ayisyen ki te gen vizyon pou n gon peyi. Paske misye di konsa ke toutan ke n pa gon peyi, nou p ap lib. E misye pran angajman pou n gon peyi. Yeah. Mwen konnen Doktè Roselor ke ou se yon, ou ansenye listwa, donk ou te ka pran tout tan pou pale nou jisteman de Desalin, ke nan tèz ou jisteman ou mete bokou pwoje, ou mete pwojektè a sou li anpil anpil. Men kite m mande w yon kesyon pandan w ap pale de Desalin nan, èske moun ne lidè oubyen moun vin lidè? Ok, yon bèl kesyon. An nou di ke gen anpil moun ki ne avèk ti mòso don leadership. Ok? Gen moun, gen lakay moun li plis kon lòt. Ok? E tout, anpil moun sa yo, yo ne avèk yon ti mòso don leadership. Men, lè w ne avèk don sa a, fòk ou gen posiblite pou w devlope don sa a. E ou ka devlope l kijan? Ebyen ou ka aprann, aprann vin lidè. E gen, sa k fè gen, jodi a gen lekòl leadership, gen moun k al aprann leadership lekòl, ok? Donk leadership, anfèt ann di, li se yon art, men li se yon syans tou. E yon art e yon syans ki devlope pa leksperyans. Ok? Ankò m ap di Desalin, Desalin se yon nèg ki te ne avèk lidè. Dayè, ou wè fizik misye, pèsonalite misye menm, se te yon moun ou wè ki te enpoze, se yon moun ki te, ou wè, ou wè se yon lidè li te ye. E dayè, ou wè ke malgre kout fwèt, kout fwèt esklavaj, po misye make, tout sa yo fè misye, li pa t janm, janm pliye. Donk, li toujou rete yon moun ki gen yon fòt pèsonalite. Donk, misye ne ak bagay sa yo. Men tou nou konnen ke nan lekòl mawon yo, e nan eksperyans li, avèk, e sitou avèk matant li, donk misye devlope don leadership sa. Dakò. E ou menm Doktè Lubin, w ap ajoute yon bagay? Sètènman, mwen dakò avèk Doktè Roseau lè li di ke leadership oubyen yon lidè son gen moun ke ou pa bezwen montre l, ann di tankou jan ke m ap anseye Ou konprann, elèv mwen yo pou yo vin lidè, men gen son art e son syans ke li ye. Gen moun depi ke li ne, nou wè ke li egzibe on seri de konpòtman, wè, ki prete tèt yo a leadership, men nòmalman, se ke son bagay ke avèk eksperyans ke ou ka aprann. Ok. Wè. Nou toujou, ben, plizyè moun toujou konfonn yon lidè a yon chèf. Èske gen yon gran diferans antre 2 tèm sa yo, yon chèf e yon lidè? Kiyès ki vle reponn a kesyon sa a? Ok. Ban m di ke, anfèt, m toujou renmen, renmen pale de ti bagay sa yo, paske nou konnen ke ann Ayiti nou gen anpil chèf. Wè, nou gen anpil chèf. Ann Ayiti, se chèf, wè, nou renmen chèf anpil ann Ayiti. E yo toujou di ke nou renmen anpil chèf, gen anpil chèf. Men ann di ke gen yon gwo diferans ant yon lidè ak yon chèf. Ok? Fò m di dabò, yon chèf, li plis gen yon tip de pouvwa ke nou rele, nou ka rele pouvwa lejitim. Nou konnen anpil chèf yo, se oubyen yo mete l la, yo plase l la, ok? Nou wè pa egzanp, Bwaye te mete, Pétion te mete Bwaye prezidan, ok? Menm si se pa misye ki te byen plase non, men Pétion mete l, ok? Donk li ba l yon pouvwa lejitim, ok? Answit gen pouvwa de koèsisyon, pinisyon, ke chèf la itilize, oubyen gen pouvwa de rekonpans. Ok? Pa egzanp, Pétion, yo te rele misye Papa Bon Kè. Ok? Li ba nèg yo tè, li ba nèg zanmi l yo, li ba yo tè. Wè? Donk, Papa Bon Kè. Wè? Men yon lidè li menm, se yon moun ki gen lòt tip de pouvwa ke li ka itilize. Pa egzanp, lidè a, li gen dwa deja, li gen dwa gen pouvwa nan men l deja san ke l pa janm ko rive sou pouvwa. Pa egzanp, yon lidè, li gen yon pouvwa d'expertise, li se yon ekspè. Li se yon referans. Depi w wè yon bagay, se a li menm ou vire. Depi w gen yon pwoblèm, oubyen solisyon an, ebyen se li menm w al wè. Donk se yon moun li enpoze l avèk ekspètiz sa. Donk li gen yon pouvwa d'expertise, yon pouvwa de referans. Ok? Lòt bagay ankò ki diferansye yon lidè avèk yon chèf, ebyen, lidè a se yon moun, lè l gen randevou, li toujou rive a lè, avan lè. Avan lè. Pa egzanp, si l gen yon randevou la a 5 è, li konn arive depi a 4 è. Poukisa? Se paske pou l gentan aranje tout bagay, si gon bagay ki gon pwoblèm, ka gentan rezoud pwoblèm nan. Donk li prevwayan. Prevwayan, li rive avan lè. Tandi ke chèf la li menm, chèf la menm, li bon, li konn arive nenpòt lè li vle paske se chèf li ye. Li rive an reta, e chèf yo rive an reta. Subalterne yo prepare pou li. Sitou pou yo ka remake l, pou yo ka wè l ap pa antre, yo remake l, show off, wè, donk, wè, donk, se oubyen rive a lè, oubyen rive aprè lè. Lòt bagay ki diferansye ankò yon lidè ak yon chèf, se ke lidè a se yon moun ki enspire konfyans. Tout moun fè l konfyans. E depi l yon kote, gen anpil jwa. Tout moun kè kontan. Tout moun alèz. Tout moun lan po yo. Tandi ke chèf la li menm, se yon moun li enspire mefyans. Tout moun pè li. Ok? Se sa k fè dèyè li, ou konprann, se dèyè li yo ka pale. Yo pa alèz lè l la. Donk sa se de siy ki pou montre w ke yon moun ki se yon lidè avèk yon moun ki se yon chèf. Sa se de gwo siy. Donk se yon ansanm de atitid pèsonèl ke. M gon lòt eleman ankò, m ka di ankò. Lidè a se yon moun tou, lè l ap travay avèk ekip li, lè gon siksè, ebyen li pataje siksè a, li di se nou, se nou. Lidè a, lidè a toujou anplwaye le mo nou, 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 se nou. Ok? E si gen echèk tou, se nou, se echèk nou. Tandi ke pou chèf la li menm, lè gen siksè, se mwen. Se afè pa m, se gras a mwen. Se le moi. Se le moi, l'ego. Ebyen, lè gen echèk, ebyen li chache, l ap chache kiyès ki koupab la. Nan ekip la. Se ou k pou peye, se ou k pou peye sa, se ou k pou peye sa, se ou k pou peye sa. Ok? Donk se le moi, l'ego. Donk an gwo sa se gwo diferans yo. Doktè Justice, ou t ap ofri nou yon diferans ant yon lidè e yon chèf? Mwen dakò avèk sa Doktè Roseau di a. E se ke souvan sa ke nou wè, e Doktè Roseau fè alizyon avèk sa, se ke pou yon lidè dirije, li bezwen pouvwa. Wè. E malerezman, ou jwenn yon gran pousantaj, sitou lè n ap pale nan yon kontèks ann Ayiti, ou jwenn lidè yo, yo gen yon tandans pou yo repoze sou 3 tip de pouvwa e ki ap soti dirèkteman de travay de chèrchè, notamman French and Raven, ki fè travay sa a kote yo gade pouvwa ki nesesè pou yon lidè dirije. Wè? E yon lidè pa ka dirije san l pa gen pouvwa. Men mo pouvwa la, ann antann nou, s on mo, sitou nan kontèks Ayiti a, li pèvèti e moun pè pale de li. Men an reyalite, se ke yon lidè pa ka dirije san ke l pa gen pouvwa. Wè? Men ou jwenn ke nan ti, se sa k fè, French and Raven, yo ofri nou. Yon tipoloji de pouvwa, jisteman. Yo ofri nou yon tipoloji de pouvwa. Sa vle di yon klasifikasyon de diferan tip de pouvwa endividyèl ke yon lidè bezwen pou l dirije. Pou l dirije. 1. Notamman. Notamman, kòm Doktè Roseau di, se ke lidè a, li bezwen pouvwa lejitim ke yo konfere tit la. Pa egzanp, lè w di yon moun se yon prezidan, se yon senatè, se yon depite, sa a se yon tit yo konfere sou moun nan. Pouvwa lejitim. E nòmalman depi moun nan li gen pouvwa lejitim, sa vle di li gen pouvwa de rekonpanse, si w fè sa mwen vle a, m ap rekonpanse w, e l gen pouvwa de koèsisyon. De pinisyon. M ka pini w. Ou pa fè sa, hey! M ap itilize koko w makak la. Oubyen m anlve privilèj ou. Oubyen m anlve privilèj ou. Sa se pouvwa de koèsisyon. Malerezman, 3 tip de pouvwa sa yo ke ou jwenn souvan nan kontèks an Ayiti a, ke anpil lidè se sou sa ke yo depann, ou konprann, pou yo fonksyone, nan ka pire, nan ka meyè ka a, yo anjandre konfòmite, men nan le ka pire, yo ka menm anjandre sabotaj. Konplo. Wè, kote ke moun ap fè konplo kont lidè sa pou yo sabote l. Men, se sa k fè, French and Raven, yo idantifye 3 lòt tip de pouvwa ke yon lidè ki konnen sa ke l ap fè, ki madre, ki konn dirije, ke se tip de pouvwa endividyèl sa yo, yo ta dwe konsantre sou yo. Notamman, pouvwa de ekspertiz ke Doktè Roseau mansyone, kote ke ou vrèman, lidè a konnen sa l ap fè a. Ou konprann? Li konnen leadership se pa yon jwèt ti gason a bout kon, bout kanson. Li konnen sa l ap fè a. Donk, nòmalman, moun vle ke lidè sa a, li dirije yo, ke l pran devan. Li gen konesans, li gen konpetans. Absoliman, li gen ekspertiz. E answit, lòt kategori a, se sa ke French and Raven rele pouvwa de referans. An anglè, yo rele sa referent power. Kote lidè a, li gon koneksyon òganik avèk moun ki ap swiv yo, ki ap swiv li yo. E moun sa yo, yo konnen ke lidè sa a, li gon bòn entansyon, ke li vrèman sousye de byenveyans yo. Wè, li pa nan demagoji. Pa kont, li devlope pouvwa de referans. E finalman, ou gen lidè a, li gen, li devlope pouvwa de enfòmasyon, enfòmasyonèl. Kote ke li genyen de enfòmasyon ke moun ki ap swiv li yo, yo bay valè e ke yo bezwen. Wè? Donk, esansyèlman, pou m di w, se ke lidè, on lidè ki efikas, ki solid, li ta dwe konsantre pa sou premye twa yo, notamman pouvwa lejitim, pouvwa de rekonpans, pouvwa de koèsisyon, men li ta dwe konsantre Sou twa dènye yo. Sou twa dènye yo. Ki se pouvwa ekspertiz, pouvwa, Ekspertiz. Pouvwa de referans. De referans. E pouvwa enfòmasyonèl. Enfòmasyonèl. E kite m bay yon ti egzanp lan listwa nou, pou m kore Kavalye Pòlkab, Doktè Jistis, yon egzanp de yon lidè ki te gen pouvwa d'ekspertiz. Se Makandal. Makandal, daprè travay Carol Kolakovic Weaver, ki nan Inivèsite Ozetazini, fè, Li montre ke a Sendomeng, ebyen, Makandal ki se premye, youn nan premye revolisyonè ki sonnen lanbi revolisyon an, se te yon gwo medsen veterinè. E l montre ke Makandal se te fòme, te edike yon pakèt lòt esklav parèy li nan domèn medsin. Se sa k fè tit liv Carole Kovalovic Weaver a, se Les médecins révolutionnaires au XVIIIe siècle à Saint-Domingue. Ok? Nan liv sa, li montre ke Makandal se te yon medsen ki te konpetan anpil, e l montre ke ki te enpòtan tou anndan koloni an. Poukisa? Paske alepòk, anndan koloni an, li montre ke sistèm kominikasyon avèk sistèm transpò a, se te bèt ki te konn fè l. Se te cheval, se te bourik, se te milèt. Ok, pa egzanp, lè pou pote yon lèt ale, se a cheval. Lè vwati, kawòs, se a cheval, se cheval ki konn rale yo. Ou wè, donk transpò, se te milèt, se te bagay, ou wè, se konsa. Donk, anndan koloni an. Donk sa, bèt sa yo te enpòtan anpil. E se Makandal ki te konn swaye yo. Donk, se te medsen. Donk, se te yon nèg ki te enpòtan anpil. Donk, Makandal, avèk syans li an, kounye a la, gen anpil esklav ki pral kwè nan misye, pral fè misye konfyans. E misye vin yon lidè ki emèjan. E se avèk la, misye pral prepare, li pral mèt nan pwofite de sa pou kouvèti syans sa, pou l kòmanse antrene esklav yo nan pwazon, fè pwazon, fè pwazon pou anpwazone blan yo. Donk se premye nèg ki pral ba sistèm nan gwo kou, Makandal. E tou sa, se avèk leadership, nou avèk tip de pouvwa, ekspertiz la. Mentnan nan pouvwa e referans lan, nou kapab di youn nan nèg, gen de bagay pou sitou bezwen nan pouvwa referans lan, fò lidè a gen anpil lanmou e anpil respè pou moun k ap, pou ekip li, pou moun k ap swiv li yo. E nou wè ke Desalin se youn nan nèg ki te gen anpil lanmou nan li menm tou. E Gaspard Théodore Molien montre ke Desalin se yon nèg, tout kou misye pran nan do l yo, fwèt li pran nan do l yo, poukisa l pran yo? Se paske lè yo voye, mèt la voye misye al vann fwi, ebyen l wè ti esklav, piti esklav yo, ti esklav yo, yo grangou, bouch yo blanch, epi Desalin ba yo fwi a pou yo manje fwi a. Donk li tounen san lajan. San lajan. Donk ou konprann, donk tèlman misye te renmen timoun yo, timoun yo parèy li yo, li ba yo fwi a, e l pran kou. Anpil kou misye pran, se pou sa l pran kou yo, ou konprann? Li ba yo manje. Donk se yon nèg ki te gen anpil lanmou, anpil lanmou pou timoun nwa parèy li. Depi w renmen pèp ou, prepare pou w pran kou. Se sa. Konprann? Doktè Roselor nan bòl grès li la. Oh yeah, oh yeah. M santi sa. Doktè Roselor nan bòl grès li. Men kite m tounen avè w avèk Doktè Justice ki pale de leadership efikas. Kisa sa vle di? Leadership efikas. Sa depan kiyès ke ou mande. Ann di, si w mande yon chèchè tankou House, l ap di w efikasite de leadership se si pa egzanp, hey, suivè yo, yo satisfè. Pa kont, si w mande Burke, Warner a Columbia University, wè, ki sipèvize tèz metriz mwen, l ap di w ke, hey, efikasite se lè ke yon lidè ka kreye transfòmasyon, chanjman masiv. Wè? Men pran si w mande yon chèchè tankou Greenleaf, pou li, efikasite se lè yon lidè li ka, li son, l ap sèvi, li tounen yon sèvitè, l ap sèvi suivè yo nan manyè efikas. Wè? Donk, mo on leadership efikas la, sa depan ki chèchè ke w mande. Alò, gen diferan pèspektiv, jisteman, ki defini leadership efikas. Vwala. Donk, dans le cas de mwen menm, si m ta di w kisa ki yon leadership efikas, se lè ke ou gon leadership, li travay nan yon mwayen kote ke gwoup moun ki ap swiv li yo, y ap travay nan yon manyè koyeran vè yon bi, wè, e yo arive atenn bi a. Donk, sa a, pou mwen, se yon leadership efikas. Kote ke ou gen yon lidè, kote ke li ka enfliyanse, pèswade swivè yo pou yo travay nan yon manyè koyeran e yo rete sou bi a. Kote ke bi a, li transande tout lòt bagay, tout lòt bagay segondè, tèsyè e pa nesesè, men se bi a. Yo konsantre. Donk se sa ki gide aksyon yo. Bi an gide aksyon yo. Vwala, pou yo atenn bi a, yo pa kite ankenn distraksyon. Men se bi a. Yo fokis sou bi a. Ya, m ta ka di l yon lòt jan tou. M ta ka di ke yon lidè ki efikas, se yon lidè, pa egzanp, ki li gen yon vizyon, e l arive travay avèk ekip li pou vizyon an ateri. Ok? Pou vizyon an ateri, sa vle di donk se yon lidè, sa vle di, ou konn, lidè sa li ateri. Sa vle di vizyon an pa rete anlè. Vizyon an ateri. Se sa. Tankou pa egzanp, Desalin, li te di bagay sa ke lè l pran zam lan Latibonit, premyè fwa li di ke kontrèman à celui qui m'a précédé, an palan de Toussaint Louverture, li di ke je vais vous rendre libre. E Debwa-Wilson di, men, de ki libète misye ap pale la? Paske avan, te gen libète jeneral dè esklav. Nou tout moun te lib. Ebyen, Debwa-Wilson di, se peyi a. Li di, kontrèman a sa k nèg ki te vin avan m, Toussaint Louverture, m ap ba nou peyi. E nan peyi sa, tout moun pral lib nan peyi sa. Se vizyon an sa, e vizyon an ateri. Efektivman, premye janvye 1804, nan Gonayiv, nou li ke Ayiti pran nesans. Se sa. Vizyon an ateri. Se sa. Donk sa, se yon lidè efikas. Ayibobo. Vwala. Doktè Lubin, èske gen yon modèl ki predi si yon lidè ap efikas ou pa? An un mot, èske gen yon modèl ki defini, ki di si yon lidè ap ateri? Èske gen yon modèl ki predi efikasite? Yon modèl, wè, yon modèl nan leadership. Well, fò m di w manzè Elida genyen yon panopli de modèl ki predi efikasite de leadership. E, men, sepandan, gen yon modèl ki rele modèl contingency model, modèl kontenjans, de Fiedler. Wè. E se li ki pli popilè. Pa egzanp, ann di si w parèt nan majorite Fortune, konpayi ke y ap rele Fortune 500 yo, se li ke w ap wè ke yo mete an aplikasyon. Wè? Donk, modèl sa a, modèl kontenjans de Fiedler a, li di ke, Fiedler di ke efikasite leadership se yon fonksyon de de bagay. Se stil leadership la, leadership style, avèk sitiyasyon de leadership la. Wè? Donk, se sa k fè ke Fiedler kounye a, li pral nan modèl li a, pou l kowobore l, li pral kreye sa k rele yon LPC scale, echèl LPC, kote ke ki ka ede lidè oubyen endividi ki nan pozisyon de leadership pou yo rekonèt, pou yo idantifye ki stil de leadership yo. Wè? E fò m di w ke modèl sa a, li valid, li valid nan sans ke sa ke li di l ap mezire a, li mezire l vrèman vre. Wè? Donk, Fiedler, li rekonèt tou ke stil de leadership se tankou, se yon trè ke l ye. E yon trè se yon bagay ki relativman stab, se pa yon bagay ke ou ka chanje konsa. Donk, ou pa ka chanje style de leadership fasilman. Paske s on trè ke l ye. Men pa kont, plis ke selon Fiedler, efikasite leadership se yon fonksyon de stil leadership avèk sitiyasyon leadership la, Fiedler di ou ka chanje sitiyasyon an pou ke li adapte a style de leadership ou. En autre mot, ou pa ka chanje jwè a, men ou ka chanje jwèt la. So wi, genyen yon pléthore de modèl ki predi efikasite de leadership, men modèl ki pli popilè la, ke ou jwenn ke anpil konpayi, òganizasyon ap itilize, se modèl ke yo rele modèl kontenjans de Fiedler a. Ok? Se sa. Ou gen yon bagay ou anvi ajoute, Doktè Roseau? Non, se klè kou dlo kòk. Bon, anpil teyori, nou reponn a plizyè kesyon deja. Pwodiksyon Meyè Mond nan kad rechèch ke li ap fè pou ede moun yo konprann sa k ap pase ann Ayiti, yon ansanm de fenomèn. Alò, nou toujou fè apèl a de moun ke nou konnen ki gen ekspètiz e ki gen eksperyans. Donk, Doktè Roselor genyen yon doktora nan Inivèsite McGill, li genyen yon metriz tou nan leadership. Doktè Justice gen yon doktora nan McGill University an edikasyon. Li ap ansenye teyori leadership e li genyen yon metriz an psikoloji òganizasyonèl. An nou ateri an Ayiti kounye a. Nou ateri. La question qui tue, ki leadership Ayiti bezwen pou l ka vin yon peyi tèt anwo? Ya. Anfèt, leadership Ayiti bezwen, anfèt, se yon peyi ki an lanbo. Ok, se yon peyi ki tèt anba. Donk, nou bezwen, anfèt, nou te gen yon sitiyasyon, nou ta kapab di sitiyasyon menm jan avèk avan 1791. Jodi a nou nan peyi, men nou esklav nan peyi nou. Nou pa lib. Pou kòmanse, peyi a li okipe, entènasyonal la mete pye sou kou nou, se yo ki deside pou nou. Ok? Donk sa se yon bagay, se yon sitiyasyon ki prèske menm jan avèk 1791. Men jodi a gon bagay yo ka ta pi grav toujou paske an 91 nou te konn kiyès ki te ènmi an, nou te wè ènmi an. Se te Lafrans. Men jodi a ènmi an li envizib. E on dirè ènmi an se menm pwòp Ayisyen. Vwala! E jodi a ankò w ap wè yo di les pays amis d'Haïti, peyi, yo rele yo peyi zanmi nou. E poutan se yo ki ènmi nou. Donk, nou bezwen yon lidè ki pou vin chanje bagay yo. Ok? E gen yon mo ke yo mete dèyè lidè a, nan sans sa ki pou, se leadership transfòmasyonèl. Transfòme, chanje. Ok? Donk, Ayiti bezwen yon leadership transfòmasyonèl. Desalin se yon leadership transfòmasyonèl. Desalin vini, se te yon sitiyasyon, li chanje l. Li transfòme l. Ok? Nou te esklav, li retire chèn nan pye nou, e l kreye yon peyi kote tout moun lib. Donk, li transfòme sitiyasyon an. Jodi a, nou bezwen yon leadership tou de transfòmasyonèl. E m panse ke donk, Kamarad Paul kapab dakò avè mwen. Ok? Menm si pi devan m pral, pi devan m pral, m pral montre ke èske nou, m pral fè de nyans, pou montre ke èske nou poko pare pou nou rive la. Ou konprann? Men e sa n bezwen. San dout, Ayiti bezwen lidèchip transfòmasyonèl e mwen menm a Doktè Roseau, se yon bagay ke nou ekri sou li. Okontrè, nan dènye piblikasyon nou, nou ekri lè nou fè rekòmandasyon, nou di ke Ayiti se yon peyi ki bezwen lidèchip transfòmasyonèl yon lidèchip ki ap ka anjandre transfòmasyon masiv. Men, fò m di w, manzè Elida, se ke lidèchip sa a ki ta sipoze soti nan elit, notamman elit entelektyèl ayisyen an, gen yon ti pwoblèm. E pwoblèm sa a, ann di si nou pran de, twa, kat paj nan tèz doktora Doktè Roseau, nou pral wè sa k fè Ayiti, oubyen si w ta vle lidèchip Ayiti a, li pa ka ateri. Se paske kòmanse dan lè 1825, 1800 a 1830, ou jwenn Lafrans kounyè a, li gen yon preyokipasyon pou l rekolonize Ayiti. Ayiti, selon CLR James, nan Les Jacobins Noirs, Ayiti te kontribye a prèske 67 pousan de tout revni eksteryè li. Donk li pèdi sa. Donk li deside fò ke pa nenpòt mwayen nesesè, fò ke li rekolonize Ayiti. Wè? N ap gade travay Doktè Roseau. Wè? Donk, kounye a, Lafrans, li kòmanse ap voye yon seri de emisè ann Ayiti pou l al wè, pou l gade ki meyè fason pou l rekolonize ann Ayiti. Anben, se konsa, l ap pran youn nan emisè li yo, l ap voye l kòm vis konsil Okap dan lèzane 1825, youn ki rele Gaspard Mollien Théodore, selon Doktè François, ki kounye a ki pral fè sa ke yo rele nan syans militè rekonesans. Kote ke l pral etidye tout mès, tout koutim ayisyen an fon an konb. Paske li gon bi ke Charles X, ki te wa Lafrans alepòk, ba l. Al etidye e rekòmande ki meyè fason pou Lafrans rekolonize ann Ayiti. Kòm grann mwen te ka di, al etidye mezi beri flèf bèf rada yo. Vwala! Se sa. E vrèman vre, choz di, choz fèt, Gaspard Mollier Théodore, li fè 6 an edmi l ap etidye tout mès, tout koutim ayisyen, e aprè 6 an edmi sa, li pral ekri on seri de rapò pou l voye bay Charles X avèk siperyè yo an Frans, pou l fè rekòmandasyon ki fason pou yo rekolonize ann Ayiti. Men sa l rekòmande. Li di Charles X, monchè, ou gon seri de Ayisyen, afranchi yo, Ki fou! Ki milat yo, yo fou! Pou Lafrans. Pou Lafrans. Pa ba yo pwoblèm. Okontrè, ranfòse yo. 1. Dezyèmman, li rekòmande, li di nou gon voye misyonè, prèt, al fòme elit sa a. E vrèman vre. Al rantre bagay nan sèvo yo. Al rantre malpwòpte nan sèvo yo. Pou yo vin pi fransè ke fransè. Pou yo vin pi fransè ke fransè. Vrèman. Donk se sa k fè ke kounye a Lafrans pral yon nan yon pati nan Lafrans ki rele Bretagne, kote w ap jwenn yon seri de prèt. Royalist. Royalis. Esklavajis. Wè. Se yo. Seksis. Seksis. Ke yo pral voye an Ayiti. E se yo ki pral, se yo ki fondatè ki pral kreye FIC. Se yo menm prèt breton sa yo ki soti Bretay, des royalistes, des esclavagistes, des racistes, des sexistes, des classiques, des klassis ki pral kreye lekòl pou elit. Des fondamentalistes. Des fondamentalistes ki pral kreye lekòl pou fòme sèvo elit ayisyen an. Oke? Donk, se pa pa kowensidans ou jwenn Ayisyen an, li pa renmen tèt li, lè l gade nan yon miwa, sa l wè a, l pa renmen l, li pa retwouve tèt li. Se pa pa kowensidans moun ki sanble avè l la, li pa renmen l, e definitivman, se pa pa kowensidans li pa renmen Ayiti. Paske Gaspard Moyen te trè klè nan rapò l a Charles X, nan rekòmandasyon l a siperyè l, pou fè yon Ayisyen ki pi renmen Lafrans ke Fransè, ki panse ke li se yon bagay ke l p ap janm ye, ki se yon ti Fransè. Wè. Pa kont, lè l gade lòt Ayisyen ki sanble avè l, lè l gade Ti Wowo a Ti Mamoun, li wè yo kòm de sou-imen. Donk se Ayisyen sa yo, a yon gran degre, nou genyen ki ap dirije Ayiti. Ki ap reprezante nou. Ki ap reprezante nou, ki ap dirije nou. Oke? Donk valè yo inapwopriye. Valè yo ineramman pwoblematik. Filozofi ki ap. Filozofi yo, praksis yo pwoblematik. Se sa. Ya, donk, sa jistis nou di la, gen yon otè fransè ki ekri yon liv sou sa, Philippe Delille. Misye ekri Haïti, le rêve d'une petite Bretagne. Sa, misye montre nan liv sa, sa se te rèv nèg FIC yo. Pou yo te fè de Ayiti yon petite Bretagne. Ok, Bretagne, zòn sa a m di w ki kote frè yo ak pè yo soti a, yon zòn ki fonsyèman, fondamantalman rasis, esklavajis, wayalis. Donk se elit sa. Donk yon elit ki fasine, ki fou menm pou Lafrans. Donk, jodi a lè n ap pale de lidèchip transfòmasyonèl, sa vle di elit sa a, li pa ka emèje kòm de lidè transfòmasyonèl. Poukisa? Paske, se kòm nou di konsa ke lidèchip la se yon bagay kòmsi ke nou di ke ou ne avèk lidèchip lakay ou. Ok? Ou ne avèk lakay ou. Ou ka aprann li. Tou. Mentnan, men gon bagay nan chak moun ki rele otodetèminasyon. Ok? Bon, rechèch montre sa, bagay otodetèminasyon se yon bagay ki fò anpil lakay moun. Men, lè yo kolonize w atravè lekòl, lekòl la detwi otodetèminasyon an. Donk, lidèchip ki nan ou menm nan, li detwi l tou. Yeah. Donk, anviwònman, jisteman, jwe yon wòl. Donk, li detwi l. Sa vle di, donk, ou pa ka lidè, ou pa ka lidè. E lekòl nou genyen an, se lekòl kote ou pa aprann tou devlope sa. Donk sa vle di son pwoblèm li ye. Yeah. Ou ka yon lidè, men ou pa yon lidè k ap travay pou koz Ayiti. K ap transfòme Ayiti, byen si. M gon kesyon k ap boulvèse lòlòj mwen, Doktè Justice. Kòm yon ansyen militè, lè w pale de lidè transfòmasyonèl, èske w fè alizyon a yon referans, èske w fè alizyon a yon revolisyon, pa egzanp? Premyeman, fò m trè klè avè w, mwen kòm yon disip de Martin Luther King, mwen pa souskri avèk vyolans. Ok? E an tèm de chanjman, transfòmasyon, ou gen de gran kategori, ou gen dwa genyen chanjman evolisyonè, kote chanjman an l ap fèt gradyèlman, ti pa ti pa, oubyen ou genyen yon chanjman revolisyonè, kote gen yon ripti avèk sa ki egziste a. Pèsonèlman, pou kontekstyalize kesyon w lan, m kwè ke Ayiti li bezwen yon revolisyon. Men sepandan, souvan lè moun tande tèm revolisyon an, li fè yo pè paske yo panse de vyolans. Men, pa nesesèman. Wè, pran pa egzanp kote nou ye a. Kebèk. Nou Kebèk. Kebèk sibi yon revolisyon trankil. Wè? E m ka di w a yon gran degre, se sa ki mennen m Kebèk pou m etidye revolisyon trankil sa, kòman ke li te fèt. E vrèman, dans le cas de Québec, men sa ke w wè, se ke nou jwenn te gon epòk kote ke gouvènman avèk legliz katolik, yo te fè yon sèl. Kòkòt a Figaro. Kòkòt a Figaro, kote ke pou yo siprese, kontwole mas la, sitou fanm, eksetera. E nou wè Kebèk ke nou ye jodi a, yon gran pwovens, yon gran pwovens, youn nan, ou ka di, youn nan pli gran pwovens o mond. Li pa t sa l te ye a pa twò lontan. Ou konprann? Dan lè 60, Kebèk se te yon pwovens ki te an reta, majorite, pou ba w yon egzanp, w ap gade nan an tèm de statistik lekòl, kote ke Kebèk konpare avèk lòt pwovens nan Kanada yo, se li to de gradyasyon de elèv ap fini lekòl ki te pli ba a 22 pousan. Wè? Men, se paske legliz katolik te reyèlman kontwole. E ou te genyen yon seri de lidè tankou Duplessis ki mete avèk legliz katolik, men ou vin jwenn yon seri de lidè tankou Jean Lesage, wè, ki ap vin di, non! Fò sa rete, fò sa chanje. Separe legliz de leta. Fò sa chanje. And then answit, ki pral vin kreye yon seri de politik ki pral vin ba w sa ki rele revolisyon trankil la. Wè? Donk, yon revolisyon, se pa nesesèman se yon bagay ki oblije vyolan kote moun ap tiye. Men mwen kwè ke se ke fò ke ou genyen yon leadership ki ka fè Ayisyen wè yon lòt bagay yo yon lòt fason, kote ke vrèman vre fò ke sa chanje. Yeah. E an nou di konsa tou, ke lidè kebekwa sa yo, fò n di an pasan ke anpil nan lidè sa yo soti anndan òd jezwit, anndan legliz la, se te òd jezwit yo. Ki te de moun yo ki te wè yon lòt jan tou, yon lòt vizyon. E yo te wè ke pwoblèm Kebèk la se yon pwoblèm lekòl ke l te ye. E sa k fè w kwè ke yo al fè, youn nan gwo bagay ke yo al fè se komisyon pa, sa rele komisyon paran an. Ok? Se lekòl, se lekòl ke yo transfòme dabò, pou yo transfòme sosyete a. Paske pwoblèm nan se lekòl. Donk sa vle di, nou konprann ke lidè ki pou transfòme Ayiti a, se yon lidè dabò ki pou konprann ke se yon pwoblèm lekòl ke nou genyen. E l ap kòmanse li menm tou, piske l sot anndan lekòl la, li kòmanse prepare tèt li. Wè. E fò l rekonèt ke li resevwa yon edikasyon kolonyal. Kolonyal, mal edikasyon. Yon mal edikasyon. E nou pa menm, mèsi, Doktè Roseau, nou pa menm ka rele sa ke l ap resevwa a yon edikasyon, men ann rele l yon mal edikasyon. Dabò, fò ke leadership la rekonèt ke li resevwa yon mal edikasyon, se yon edikasyon kolonyal, wè, ki pou te fè l pa renmen tèt li, pa renmen Ayisyen parèy li, pa renmen Ayiti, men an amou avèk Lafrans. Lafrans. E jisteman, lè Kebekwa sa yo, yo wè, yo rekonèt ke se lekòl ki mete yo kote yo ye a, yo di mentnan, ann chanje lekòl la. On mal edikasyon. Yon mal edikasyon. Donk yo fè komisyon paran e yo ba l travay pou yo bati yon lòt lekòl Kebèk. Se sa. Donk, s ki fè jodi a vin Kebèk vin la. Se sa. Donk se lekòl la. Paske nou tout gen sa an komen, nou pase lekòl. Se, nou tout pase lekòl. Menm lekòl la. Nou manje menm manje a, menm pen rasi a, ou konprann, ki fè nou jan nou ye a. Wè. Ou konprann? Donk se lekòl la. Wè. Wi, kite m jis ajoute ke komisyon paran jisteman pral mete an valè lapwòch pa konpetans olye ke yo ap rantre timoun, rantre, olye ke yo konsidere timoun yo kòm yon moun ki vin nan bank e ke w ap foure konpetans nan tèt, w ap foure konesans nan tèt yo. Donk, yo di timoun nan, li pa yon krich ki vid, donk li vini a yon eksperyans, a yon ekspètiz deja. Donk lekòl sipoze yon espas ki pou pèmèt timoun nan grandi. Men pa yon espas kote pwofesè a o sant e ke ansenyan se li menm ki detyen le savoir, le savoir absolu, tankou yo konn di an Ayiti, mèt la gen bèt nan tèt li wi. Donk se diferan. Mesye m ta kontinye tande nou tout sware a, paske nou ap di de bagay ki genyen sans, nou ap di, nou ap pote de limyè jisteman pou konprann kesyon lidèchip la, e notamman ki lidèchip Ayiti bezwen pou l ka vin yon peyi tèt anba, pou li vin yon peyi tèt anwo, pou li pa yon peyi tèt anba, men pou li vin yon peyi tèt anwo. Bon, mesye, nou menm ki etidye nan gwo liv, Kisa Ayiti bezwen prezantman la a pou li ka sòti nan maras ke l ye a? Kite m di nou mwen menm pèsonèlman mwen tris, mwen wont. Yo tèlman pale de nou lèd ke menm si w bèl lè w gad tèt ou nan miwa, men ou fini pa wè tèt ou lèd. Kisa Ayiti bezwen pou l sòti nan sa l ye la a? Ayiti se pa yon peyi kote nenpòt moun ta dwe alatèt li. Paske Ayiti se pa yon peyi òdinè. Men te m di w manzè Elida Ayiti s on peyi ekstraòdinè. N ap pale de yon peyi ki chanje pakou limanite. E se sa k fè gen anpil moun atravè lemond ki renmen Ayiti. Konsa tou genyen ki rayi Ayiti. Konsa tou gen anpil moun ki pa renmen Ayiti pou sa ke. Li reprezante. Li reprezante. Se sa k fè ke moun ki pou dirije Ayiti a, moun ki pou dirije moun sa yo, yo dwe tankou yo gon rada, yon scanner ki nan sèvo yo kote yo konplètman, totalman, Konstamman. Konstamman, yo ap eseye detekte opòtinite e sitou menas. Wè, paske Ayiti gen anpil moun ki pa renmen l pou sa ke li reprezante a. Wè. Donk, se sa k fè ke lidè ayisyen yo, fò yo ka detekte ant vrè zanmi, pa moun k ap di ke nou se zanmi non, men ki nan fen jounen an, ki se dè zennmi. Paske nòmalman, gen anpil moun ki ta renmen wè Ayiti ajenou, ke nou konplètman degrade. Men ki solisyon an? Anben, solisyon an, premyeman, ou dwe gen de lidè ki konstaman e ki se yon vèti de leadership ki ka skane anviwònman an pou opòtinite e menas, wè, e ki ka, ki vrèman gon koneksyon òganik avèk mas la e ki ka vrèman kominike avèk mas la pou fè l wè menas yo, opòtinite yo e kijan ke yo sipoze reyaji. Ok. Men mwen, sa ki ap travèse nan tèt mwen, se ke mwen, nou note ke Desalin te yon lidè. E nòmalman, Desalin te panse pou tè, pou Ayiti, li te renmen pèp ayisyen, li te panse pou Ayiti. Men èske nou oblije envante wa? Èske Desalin pa t kite yon dokiman pou nou lè ke peyi a gen yon pwoblèm, pa egzanp, pou nou al fouye ladan l? Wi, an efè, Manzè Rita, ou gen rezon. E fò m di w byen, se Aimé Césaire ki di sa. Li di ke lè w rive yon kote, ou lan yon wout, pa vre, w ap fè yon wout, epi l di ou wè w pèdi, ou pa wè kote w prale. Ou pa wè sa pou w fè, ou pa wè kote w prale. Li di ke sa ou dwe fè, se retounen kote w te soti a. Evidaman. Donk, nan ka Ayiti a, m panse ke nou genyen batistè peyi a. Se sou li peyi sa fonde. Nan batistè peyi a, li di sa pou n fè. Donk sa vle di ke gon paradigm ladan. Nou nan paradigm sa. Donk, m panse ke Ayiti dwe renonse a la Frans. Sa se klè. Nou dwe fè limyè a pran pa nasyon an. E sa, fò n fè sa jodi a. Fò n rekonèt ke sa pa ofri nou, sa pa gen okenn kote ke la Frans ofri nou anyen la. Fò nou gon lòt paradigm. Fò nou soti anndan kote nou ye a pou nou al panse yon lòt jan. Se sa k fè lidè ki pou chanje peyi sa, fòk lidè sa retire sa k nan tèt li a pou yon lòt jan, lòt vizyon. E nou gen eksperyans ki montre n sa, jodi a. Ou wè? Donk, malerezman, nou toujou rete lan kote sa k te pase an 1806 la, la nou rete. Fòk nou tounen avan sa. Fò n al nan sa papa nasyon an di n nan. Paske lè papa w pale w li di w sa pou fè, si w pa fè l, malè ap rive w. Evidaman. Donk, m panse ke se la a. Fò n tounen kote pwoblèm nan te ye a. Bon. Mezanmi, fòk nou mete fen a diskisyon an. M konnen ke nou gen anpil bagay nan dyakout nou, anpil konesans, anpil teyori. Nou rive ateri an Ayiti pou nou ofri moun yo yon solisyon, jisteman. Donk, nou di moun yo rete branche pou yon lòt videyo semèn pwochèn. Ou t ap koute Doktè Roselor e Doktè Justice ki se Megil Boys. Yeah! Yes. Oh yeah. Yeah. L'ennemi Vox Sambou, men tri gwo kout tanbou. Kote m sot Chilenbe, ba m ti non ti mapou. Ginen, mwen se nèg Dahomey, aprann sa nan venn mwen. Se san Desalin, ekselan. Egzanplè, egzanplè, nou wòpè, men n pa janm pè. Di laverite, menm si n menase. Chapo ba pou Jean Dominique, lavi w klasik. You say you struggling, have you been to La Saline? Ale anba Lenbe, then you tell me who's chilling. 60% nan yo pa ka lekòl, ba yon zepòl. Vant ou s on patriyòt, ebyen, fò w ede yon lòt. Yo afame, yo pa ka fete. 18 me. Dejenerasyon, jenerasyon malnitrisyon. Yo nan lapenn, latè sèch, pòv toujou sèk. Yo kondane pou yon krim yo pa menm konnen. Panse de fwa avan ou di ke w ap malmennen. Vokasyon m, lapè jis m rive anba tè. Vyolans antrene soufrans nan tout kan patnè. Men rete vijilan pou yo pa ekstèmine w ti frè. Menm jan endijèn t ap viv ann Ayiti an pè. Kristòf Kolon ak lòt panyòl tiye yo pou tè. Pou lò, depi lò, jenosid Soudan toutan. Pitit Afriken pa janm ka pran tan. Pa tann ou ka tounen pwa tann si w ap tann. Manhattan, ou ka fou menm jan Nathan. Si w pa jwenn sa w renmen, renmen sa w genyen. An nou fè yon konbit pou n met Ayiti doubout. Avan l twò ta pou rès timoun yo pa ral twò bout. Ann pran wout pou n al batay nan batey. Yon mare Ayisyen sou plantasyon koupe tay manje pay. Koso moun Okap, moun Okay n pran twòp pay. Ann frape pye n atè nou bouke pase tray. Ya, ya. Twòp manti, anpil nan nou vle pati. Jete nou Miami, bay kòze yanm pou Versace san zouti. Pa janm reyalize ankenn pwofi. Konbyen vi, konbyen fi, konbyen zanmi nou pèdi. Lakay nou pa bon, anyen nou pa bon. Si n pati, ou panse l ap vin pi bon. Ann jete baton, ann koule beton. Nan linyon, ann fòme yon chèn maraton. Depi yon leve tout kanton, ti fi ti gason, jis rive mòn Tapyon. Jete tout vye espyon, pa pran m pou enbesil. Nou pa vle gè sivil, se toupatou nan tout peyi lavi a difisil. Inyore tout moun ki vle ou fou pou fè lajan fasil. San nou se san beni, san Afriken san wa. An nou konbat tout moun ki vle mete n nan dezarwa. Ann apresye tout sa ki vle soti nou nan fènwa.